reponn. M pa gen rele reponn kòm yon moun ki andikape. M pa gen pèsòn moun ki ban m ankadreman, ki kanpe avè m, ki pou ede m nan sa m gen bezwen. Paske sitiyasyon m yo di anpil, m se yon moun ki andikape, m pa kab travay. Menm lè m te ka jwenn yon bagay m ta fè, men m pa gen ankadreman ki pou ta mete m chita, pou ta di m fè sa, tankou lè m ta grangou, pou m ta jwenn yon goud pou m te ka sove lavi m. M pa gen anyen m ap mennen, m pa gen moun k ap rele m pou ban mwen. Menm lè yo voye yon kòb, kòb la vini, si se sa yo voye a yo bay li, li pa antre nan men m. M pa jwenn pèsòn moun ki kanpe avè m ki pou di m men sa, sa se yon èd yo voye pou nou, yo pote l ba nou pou nou resevwa l. M poko jwenn, m pa jwenn sa yo. Grangou ap touye m, nou nan yon sitiyasyon ki di anpil. M konn bezwen bout savon pou m lave rad mwen, m pa jwenn bout savon. Pafwa m konn rete m ap di Bondye, se ke e pa pitit ou m ye, pase pou mizè mwen m ap pase. M konn leve m fè 3 jou m pa manje. Jodi a m leve m pa jwenn pou m manje, men m gen pwoblèm paske pou m wè de je m ap kale, m gen figi m yon ti jan pou m wè m pral mande moun pou m pran kwi m pou m ta pran pou m ap mande moun. M santi m wont pou m pral mande moun, epi gen yo voye èd, yo gen lajan pou yo bay moun, m pa ka jwenn avèk lajan yo. E mwen menm gen yon ti pitit, yo te konn peye lekòl pou mwen, pou li, kounye a yo vin rive yon lè, li gen 20 an, yo pa peye lekòl pou li ankò, men se la li chita la, m pa gen mwayen nan men m pou m ede tifi a pou m mete l lekòl. M pa gen nan men m, m pa konn sa pou m fè pou m mete l lekòl. M ta mande ke si ta gen yon ti mwayen yo te kab ede m, mwen bezwen yon moun ki pou ede m. Sa yo bezwen, oubyen si yo ta voye, kèlkeswa jan yo te ka fè pou ede nou an, m ta bezwen gen yon bagay nan men m kanmenm pou m jwenn pou m ede pitit mwen, pou m jwenn m ede tèt mwen. Paske m santi m pa bon, m pa konn sa. E Bondye k kenbe lavi m jan m ye a la. Ki metye w ta renmen aprann? M renmen aprann, men yon koutiriyè m ye, m bezwen koud, m renmen koud. Wi, m koud. Èske lè w ap koud ou pa gen pwoblèm pou... Non, m chita sou chèz mwen nòmalman, m pedale machin mwen nòmalman. Dakò, mèsi. Wi.